mes amours, kote medam bò tèt kale yo, vini m pale nou. Nou pral itilize lwil jiwòf ansanm avèk cire d'abeille pou nou pote solisyon pou pwoblèm sila. Gade, w ap gen bezwen yon resipyan ki pwòp, w ap gen bezwen cire d'abeille. Mwen menm rezon ki fè mwen pral itilize lwil doliv sa a, se paske se lwil jiwòf esansyèl la mwen genyen. Donk, pou mwen kapab melanje li, m ap itilize lwil doliv. Men si w genyen lwil jiwòf la, w ap sèlman itilize l. Ok? E dè ke m fin ajoute lwil la, kounye a mwen pral ajoute cire d'abeille la. Ok, m p ap bezwen anpil paske pou kantite lwil la, mwen gen anviwon 240 mililit. Donk, 2 mezi deja sifi, yon fason pou li pa twò di. Ok? E dè ke mwen fin ajoute cire d'abeille la, sa sèlman m ap gen pou m fè, se pote tout sa o ben mari. Ok? Donk, pa bliye pou m di w tou, kantite a tou pral depann de kantite lwil ou e sesi tou, tanperati peyi w ap viv la. N ap fè ti brase, ti brase, paske cire la li pa menm jan ansanm avèk beurre yo, tankou beurre de karité, beurre cacao, ki fonn yon ti moman. Cire la li menm li pran ti tan anvan l fonn, paske li menm li pi rezistan. Donk, pou cire d'abeille la, m si e sèten si w poko swiv mwen sou paj Facebook mwen an ki se Cheveux Afro Fabuleux, al fè sa kounya, paske w ap jwenn plis detay sou cire d'abeille la, n ap ba w plis detay sou li, w ap ka konnen poukisa l bon egzakteman. La, cire la fin fonn, nou mete atè. Kounya m pral ajoute lwil esansyèl mwen an. Sonje m te di nou konsa ke mwen pa t genyen lwil jiwòf la a disponibilite m. Donk se lwil esansyèl la m te genyen. Se sa k fè m oblije melanje li ansanm avèk lwil doliv la, paske mwen pa t ka itilize li, li menm sèl. M ajoute kèk gout. Kantite a tou depann de sa, kantite lwil ou genyen, ok? M ajoute la anviwon 15 a 20 gout. Epi m ap ajoute yon ti vitamin E. Si w pa genyen vitamin E a, pa gen danje, men si w genyen l, mete li, ok? Nou fè yon ti brase. Nou fè yon ti brase, epi mwen pral chèche resipyan an ke m te gentan lave e dezenfekte pou mwen kapab mete l ladan l. Pa bliye m di nou, lè n ap itilize, lè n ap fè yon preparasyon, pa neglije. Non sèlman fòk li pwòp, fòk li dezenfekte, paske ou ka fin fè yon preparasyon, epi kounya ou gate l ankò, paske nan resipyan ou mete l la, resipyan li pa dezenfekte. Ok, donk dè ke li fin frèt, men rezilta. Men rezilta, ok, li vrèman dou, ou pral wè, li fonn fasil, li pa yon beurre, men li fonn fasil, ok, li vrèman penetrab, l ap kapab penetre. Aplikasyon an fasil tou, w ap sèlman pran yon ti kal, jan nou wè m fè l la la avèk men w ki pwòp, w ap pran yon ti kal, epi w ap aplike l nan zòn bò tèt ou ki kale yo, oubyen ou menm tou ki gen chit, ti chit la devan, oubyen l dèyè, oubyen l nan mitan, w ap mete l, epi w ap bay yon ti masaj. W ap bay yon ti masaj, e tankou w ap penetre l, ok? Bay yon bon ti masaj pou li kapab penetre, epi se tou. Apre sa, w a ban m nouvèl, tande, w a ban m nouvèl apre kèk tan. Kontinye fè l, epi w a ban m nouvèl. Epi la, nou bouche l. Mèsi anpil ansanm avèk nou tout ki pote sipò nou. Pa bliye m di nou konsa ke ou menm ki poko swiv mwen sou Cheveux Afro Fabuleux Facebook, al fè sa kounya. Swiv mwen sou li, se sou li w ap kapab jwenn plis detay sou kèk engredyan m ap pote pou nou. Bizou pou nou tout, mwen renmen nou.